O, sa m wè la a, se kalte rèv m fè konsa? Jan bagay la ye la a, kalte rèv m fè la a, sanble m ap retounen al kote Kwochèt wi, pou m ka esplike l kèk bagay, paske m p ap kouri antre kay moun yo konsa menm non. Sendy genlè lòt bò a. Kòman sa ye menm, bòs Aaron? Monchè, se pa tann dat m te voye James al dèyè w pou mwen la a non. Men a chita non Max, ou kole. Mwen panse plis ke nan jaden. Ah ok, James te gen rezon fè tout tan sa li pat janm vini an. Si w bezwen Manmi Jans, genlè se gwo koze ki pral pale la. Ah, ou pa bezwen enkyete w, gen kèk ti koze nou pral pale. Ou mèt pale avè m wi. Monchè, bòs Raoul, James ki vin kote m la a, misye fè m sezi avèk kèk bagay. Kisa li fè w ki fè ou oblije sezi a mesye Max? Raoul, m p ap ba w manti, si m pa t yon gason ki te gen anpil kouraj, bagay sa yo James di m nan te ka touye m wi. Yo Max, m pa konn anyen de bagay sa yo. E sa k pi dwòl la, Gloria pa t vle esplike m tout bagay non. Se lè m leve, m wè m pa janm wè James, nou te oblije pale avè l, m mande l pou James. Di m non, lè w te mande pou James, sa Gloria te di w menm? Antouka, m p ap ba w manti Max, m se yon granmoun ki gen anpil respè pou tèt mwen. Kòm lè James t ap pale avèk Gloria, li te vin di m tout bagay. Lè m rete m wè m pa janm wè James, li vin lòt bò a. Mwen mande Gloria sa l gen avèk James, li di m wi, sanble James gen pwoblèm avè l. Tèt chaje, bagay sa bay anpil pwoblèm wi Raoul. Antouka, lè Gloria te fin pale avè l nan, li di l konsa, kòm li te renmen avèk James la m te konnen, li te fè l pale avèk James donk pou l te ka konnen tout bagay trè byen. Ah monchè, m felisite w paske w fè devwa granmoun ou, ou pa jije youn dèyè lòt. Se sa wi ki enpòtan nan lavi. Ebyen se konsa wi. Ou pa konnen lè m fin pale avèk James, m reyalize se Mia ki koz Gloria pèdi chans li pou kò mwen. M p ap ba w manti Raoul, ou se yon nèg ki entèlijan anpil. Ou wè ou gentan wè tout bagay san ke se pa mwen ki di w anyen. M pa sòt non mesye Max, wi bagay ka pale klè devan m konsa pou m pa t gentan konprann, m ta bezwen moun esplike m ti sa pou m konprann bagay la monchè. Mwen menm lè James di m li te pale avè w, m di James kisa w te di l. Daprè sa James te fè m konnen, li di w te fache anpil akoz sa Mia fè pitit ou a. Monchè, bagay sa fè m mal anpil wi, mwen menm, depi lè m te fin pale avèk James la, m te gentan konprann tout bagay, ou mèt kwè m si w Mia peye m sa l fè a kanmenm. Antouka Raoul, m pa vle pou al fè vyolans non, ou mèt kite bagay la pase, Bondye ap fè w jwenn jistis. Gade mesye Max, lamizè pa dous non, tèlman la ye pou m ta pa ta fè Mia anyen, fòk Bondye ta tou pete fyèl mwen depi aswè a, si m kontinye ap viv toujou, Mia gen pou l peye m sa l fè a. Antouka, kòm ou di ou pap bay Mia vag, degaje w, ou mèt fè sa k nan ide w la, paske lamizè pa dous vre. Sa m di w la, pa gen anyen ki ka fè m chanje lide, Mia ap peye m sa l fè a. Pou m byen di w Raoul, m te gentan konnen Mia t ap peye pou sa l fè a, paske se li menm ki koz pitit fi m nan mouri. Antouka, Bondye konnen tout bagay, kounye a se jou pa l la k rive. Monchè, James te esplike m tout bagay deja. Antouka, kouraj tande frè m nan. Ou mèt pran kouraj paske lavi se konsa. Pou mwen menm bòs Raoul, m panse w te konn tout bagay ki pase yo wi. O dyab mwen! Mwen pa t ap konn anyen k ap pase de Gloria avèk James non, mwen menm, jan m t ap fè konn bagay sa yo? Sa w di m la Raoul? E Viona Max? Pou mwen menm, m te panse w konnen tout bagay wi. Se sa k koz m pa t janm ale lakay ou, paske m te sispèk ou te konn tout bagay deja. Monchè se granmoun li, paran m te ban m yon trè bon levasyon. Se vre, nou pa t gen chans al lekòl, men m te jwenn bon levasyon nan men paran. Antouka Raoul, m renmen tanperaman w la anpil. Imajine w byen Max, pou Mia pran pòz li se bon zanmi Gloria, gade koulye a li gen bèl kay li epi Gloria li menm li pèdi tout bagay, si l te avèk James toujou, anèkile l tap gentan gen bèl kay li la wi. Si se mwen k te nan plas ou, mwen ta jwenn yon bagay pou elimine Mia, m kwè m tap gentan elimine l deja. Mia wèl di menm bagay avèm, ebyen se konsa wi. Mwen menm m p ap ba w manti, m ap fè Mia peye m sa l fè a. Gaby, si m pa ta pran nan maji, m ap koupe tèt li gran lajounen. Degaje w papa, dayè se levanjil w ap tire, degaje w pou jwenn jistis ou, m byen di w si se te vre li te fè bagay sa a, m t ap manje l pak an pak. Ou pa bezwen pè pou mwen, m ap jere tout bagay. Ou wè Raoul, mwen menm avèk Gloria nou te pale byen pwòp. M te fè Gloria konnen m ap achte yon bèl kay fè l kado pou l ka abite avè w. Se vre Max, ou te pale avèk Gloria sou afè kay la? M te pale avè l byen pwòp, kote m te fè l konnen se mwen k ap achte kay la pou li paske l te avèk James lontan. E se pou rezon sa ki fè m te deside fè sa pou yo. Ebyen, Gloria genlè te pale avèk Mia sou afè kay la ou t ap achte pou li a. Genlè se pou rezon sa ki fè Mia jwenn ak tèt Gloria. Se bagay la se konsa l vin pase, ou mèt kwè m si w vle, se Mia ki jwenn nan tèt pitit ou a. M p ap ba w manti, mesye Max, bagay sa ou di m lan fè tout san nan kò m tounen blo la. Sa k fè sa Raoul? Pou mwen menm la, m te dwe gentan rete lakay la pou m kapab al koresponn avèk Mia. Kèlkeswa kote l ye jodi a la fò m jwenn li. Ebyen, jan w ap pale a la, kite m lèse w ale tande pou w ka konn kisa pou w fè. E pa bezwen enkyete w, tout bagay ap jwenn. M ap pase lakay la pou m ka fè yon dènye pale avèk Gloria, epi pou m ka ale kay kay moun ki rele Mia a menm paske m bezwen l. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou mèt al degaje w frè m nan. Antouka, pale a Jols pou mwen, di l pou l pa ko al nan renmen paske m ap lage Gloria nan men l avèk tout fòs mwen. Ok, m konprann sa w di a, m ap jere tout bagay. Dakò, mesye Max. Crochet. Sa k pase Clara, ou gentan regle tout bagay deja paske m wè w fin kote m la bonè. M poko regle anyen non Clochette. Konsa, m pa konprann sa w vle di a non. Kijan fè w poko ranpli misyon m te ba w regle a? Gen Clochette, fòk ou kite m pale avè w tou wi. Clara, m pa bezwen tande anyen nan sa w pral di m nan. Pa bliye m te ba w ranpli yon misyon depi byen lontan, ou pa janm pote rezilta ban m. Kounye a w ap di m pou m kite w pale. Si se te mwen ki te nan plas ou, m pa t ap parèt la san m pa regle anyen non. Monchè, se yon rèv m sot fè la ki fè m kouri vin kote w la. Si m pa esplike w li, m pa konnen kisa pou m fè nan bagay sa. Paske jan m te konprann bagay la, sanble l pa konsa non. Sanble se yon bagay ki konplike anpil anpil. Ebyen Clara, jan w ap pale a la, genlè bagay la konplike anpil. Antouka, ou mèt pale avè m pou m ka wè kisa pou m fè. Crochet, mwen di w sa, se yon rèv m sot fè la. Jan m wè bagay la, m oblije soti, m di ban m kouri pou m vin esplike w rèv la. Ka, ou mèt esplike m rèv la, m ap tande w. Byen Clochette, pandan m kouche konsa, yon ti dòmi pran m, lè m gade m wè se mwen menm ki antre kay vwazen an. M te wè m gen yon rad blan sou mwen, epi m wè m pye atè. Aprè sa, di m non, sa k te vin pase ankò, Clara? Clochette, lè m vin wè m anndan an, m wè gen yon lòt moun ki abiye tou de blan, men m wè li mare de bwa dèyè do. Aprè sa, m wè yon lòt moun kouche sou yon ti kabann ki fèt an bwa. Di m non, Clara, moun ou wè k kouche a, kiyès li ye menm? M rekonèt moun ki kouche a trè byen, Clochette. Kiyès li ye, se sa m di w. M byen di w, moun m te wè k kouche sou kabann nan se Sendy m ye. Pandan m kanpe konsa, lè m gade, m wè l lonje men l, li rale m avèk yon fòs mistik. Li fè m vin kote l la, san m pa te ni kot de sa. Epi l kenbe m nan kou pou l toufe m. Epi Clara, jan w esplike m rèv sa a, monchè se pa yon bagay ki piti non li ye. Antouka, mwen dwe ba w esplikasyon rèv sa a kanmenm. E pa afè menm Clochette. Clara, kòm ou te di m nan rèv la, ou te wè w abiye tou de blan epi ou te pye atè, e pa vre? Wi, egzakteman. M te abiye tou de blan. Epi m te wè yon lòt moun ki te abiye tou de blan tou. Men sa k pi dwòl la, m te wè de men l mare dèyè do l. Clara, rad blan ou te wè k sou ou a, vle di signe de la pureté. Rad blan se yon siy de la sentete. Jan w wè m di w la, si se pa t rad blan ki te sou ou, Sendy t ap touye w wi. Lòt bagay ankò, m vle w konnen, lòt moun ou te wè ki te tout blan men l mare dèyè do l la, se yon zonbi li ye. Jan w esplike m bagay sa, sanble m pa bezwen al kay vwazen an ankò, paske rèv la gentan esplike tout bagay k ap pase anndan lakay li a deja. Non Clara, ou gen pou ale kay vwazen an nenpòt jan sa ye. Rèv sa ou esplike m nan gen yon pwofesi espirityèl ke jeni yo vin anonse w. Yèk monchè, èske sa m wè nan rèv la gen pou rive tout bon vre? Wi Clara, sa ou wè yo gen pou yo rive tout bon, paske se yon pwofesi li ye. Fè l se pwofesi a. Sa k fè l se yon pwofesi, se paske Espri Sen yo gentan anonse w nouvèl la deja. Ebyen, si yo gentan anonse nouvèl la deja, kisa pou m ta fè pou m anpeche pwofesi a reyalize? Ki bagay w ap di konsa Clara, ou genlè fou. Depi w wè se yon pwofesi li ye, l ap rive kanmenm. Ebyen, kè m ap kase anpil la a Klochèt. Se ou menm ki konn anpil bagay. Fòk ou fè yon fason pou w ka ede m devye pwofesi a wi. Clara, ou di yon gwo bagay la. M panse m ka fè yon fason pou m wè kisa m dwe fè pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka Clara, daprè sa w pale m la a, si se pou bagay, m gen anpil bagay pou m di w wi. Se youn nan rezon ki fè m dwe degaje m pou m esplike w tout bagay, pou w pa fè okenn erè, yon fason pou w pa viktim. Ebyen Klochèt, sa k ap pase menm? Ou mèt pale avè m wi, di m tout bagay. Ok, ebyen pa gen pwoblèm Clara. Ou wè Sendy ou te wè nan rèv la? Wi, sa k pase? M wè ou te pale m de tout bagay, men ou pa t pale m de afè sè Maria. Ebyen, ou wè Sendy ou te wè a, sa vle di Sendy anndan kay vwazen an. Vwazen an gen plan pou l reyanime Sendy sou yon lòt fòm. Li pral mete yon lòt espri ki pi frajil sou li, se sa k fè ou dwe veye kò ou menm pou w pa viktim. Ebyen, Sendy pa t mouri vre Klochèt? Non, Sendy pa t mouri. Men daprè jan ou te frape Sendy a, li te pran yon gwo chòk mantal. Si se pa t malfektè a ki te kouri al pran l kote l te ye atè a, li t ap mouri. Kounye a, pou yo kapab anime kò a, y ap oblije mete yon lòt espri sou li, jan. Ok, m konprann sa ou di a. Kè m sitèlman ap kase la, se kòmsi m ap viv sitiyasyon an wi Klochèt. Pa bezwen enkyete w non Clara. Ou mèt rete kalm, paske depi w wè yo vin anonse w sa, se paske gen yon solisyon yo vle pote kanmenm. Ye, kisa n ye la a menm? Kòman nou pral fè jwenn solisyon sa a Klochèt? Si w deja la Clara. Di m non, kote ti boul nwa ki te nan men w nan? Li pa Klochèt. Ebyen, men sa w ap fè Clara. Ti boul sa a, w ap kenbe l nan men w kèlkeswa kote w pase, yon fason pou w kapab atenn Sendy pou evite l gen pouvwa sou ou tou. E pa gen pwoblèm non, m ap fè tout sa w di m yo. Ou wè Clara, depi ti boul nwa a nan men w, ou ka antre kay vwazen an byen fasil. Sa vle di, depi boul nwa a kenbe nan men w, w ap domine tout bagay ki anndan an. Anplis de sa, depi w parèt, fòs ki sou ou a ap fè Sendy ret kouche san li pa bat kò l. Waw Klochèt, jan w pale avè m nan fè m santi m gen yon gwo fòs ki nan mwen la. Clara, sa w ap di konsa? Fòk ou ale kay vwazen an wi, ou dwe ale mache. Epi tou, m felisite w anpil tande. Ok, pa gen pwoblèm non Klochèt. Papa, m wè bòs Raoul ale wi. Di m non, sa k tonbe? Sa l di w menm? James, ou kite Raoul ale lakay li a pye, ou te dwe al depoze nèg la monchè. Papa, se pa fòt mwen non. M te di l m pral depoze l, se li menm ki pa t vle, li di m li prale poukò l. Ya, m konprann. Ebyen, daprè sa k tonbe la, Raoul sanble ap touye Mia. Wi papa. Se mwen ki di w James, ou pa bezwen di m se vre ankò monchè. Papa, se pou Mia jwenn avèk zo grann li, paske se li menm ki koz Nancy mouri. Non, James, se pa vre, se mwen k byen moute tèt Raoul wi. Jan misye vire byen deside a, ou mèt kwè m, l ap manje Mia kanmenm. Antouka, si sa ta fèt, m t ap kontan anpil anpil. Antouka, ou mèt al achte yon chanpay pou mwen tande, paske depi m ta tande Mia mouri, monchè, se chanpay m pral debouche sou nonm li a. Ebyen pa gen pwoblèm non papa, ban m kouri al achte l pou ou. Dakò James. Bonjou frè pam kòman w ye? Anfòm wi, dim non Eko kòman sa ye menm? Mwen anfòm wi, ou konnen jan lavi a ye, nap debat pou nou wè kisa nou ka fè. Se gason w ye pam nan, ou pa dwe ret chita non papa, fòk ou degaje w pou w chache kot lavi fè kwen monchè. Se sa wi, kòm m wè ou toujou ap pase nan zòn nan la a, men nou pa janm fè yon ti pale, kounya la a ou pa twò prese non. Pa enkyete w non, ou mèt pale m ap tande w, paske m pa twò prese jodi a. Monchè, kòm mwen wè ou se yon nèg ki trè poze, chak m ap pase sou katye a m toujou pran leson pou m ap swiv ou. M toujou wè ou pa janm nan afè moun. Se yon moun konsa m ye wi, m pa twò renmen antre nan bagay moun non, m toujou apa. Ebyen pa gen pwoblèm non, nou ka fè ti pale monchè. Pou m byen di w papa, si se pou bèl fanm, gen anpil bèl fanm wi nan lari a. Di sa fò monchè, plen bèl fanm nan lari a, men se jwenn yon bon fanm nan ki trè difisil. Lè pa wè m pre avè w la, se pa pou san rezon non papa. M santi sa wi, di non sa k pase menm? Monchè, bagay yo anpil. Gen yon bèl dam m sot rankontre la, pou m byen di w, dam nan gen bagay. Si se pou bagay, li pot bagay. Mwen konn vale li menm. A monchè, menm si m ta fò, m pa t ap janm kouri al di w non nonm nan. Mwen pale wi, sèm esplike m sa ou vle esplike m nan. Monchè, talè a gen yon bèl dam po jòn ki te vin fè yon travay la a. Daprè jan m te wè dam nan, m di m pa t ap kite l ale san m pa ba l yon tape. Di m non sa k pase, li te kite w tape l? Mwen pa m fè l pou l tape l monchè. M pa t ap ba w manti, dam nan gen bagay nan men l wi papa. Vou la, ebyen, Si w te di m kiyès li ye, m t ap eseye pou l boure pou lwen. Malerezman, ou pa vle di m kiyès. Tèt chaje wi. Pandan m di bagay sa, se vre m toujou wè w ap pase sou katye a, men m pa konn kijan w rele non. Non pa m se Xavier. Sa w di m la a, se ou menm yo rele Xavier a? Ou gen yon sozi a. M pa sezi pou anyen non sòf ke m toujou tande non sa ap site, m pa t konnen si se ou menm ki te rele Xavier a. M konprann sa w di a. Antouka, se mwen menm ki rele Xavier a, kwè m. Bon, pa gen pwoblèm non pa m nan, n ap kontinye pale. Pa gen pwoblèm. Bon Xavier. Ap m pa bay mesi. Gade m manke antrave tèt mwen la. Kounye a si m te al site non Sizàn bay Xavier la, m t ap chòt tou bwè. Bondye k fè m pa t gen nan di an wi. Mia. M la wi Didi, di m non sa ou genyen. Oh Mia, ou pa janm wè Gloria? M la wi, okontrè l te pase la avèk tout papa l. Pa wè papa Gloria? Pou mwen menm, m te panse papa l te malad wi. Papa Gloria la byen bèl, okontrè m wè mesye sa vin pi jènjan ke jan l te ye a. Sa w di m la a? Ebyen, kote l ye konsa ki fè m pa janm wè l la? Li la, ou konnen li pase tout tan l nan jaden se sa k koz li pa twò pran lari. Ok, m gen rezon pa janm wè l la. Fè pa wi Didi. Ou konnen, jodi a se fèt Gloria fòk nou fè yon fason pou n ka ba l kado wi Mia. Ou konprann Didi, jan w fè konnen jodi a se fèt Gloria? Zanmi Mia, ki bagay w ap di konsa? Dat nou zanmi avèk Gloria pou se kounye a w ap di jan m fè konnen kilè fèt la rive a? Ebyen Didi, se mwen ki zanmi Gloria. M panse se mwen menm li t ap anonse pawòl la. Kounye a m t ap rele w pou m te ka di w kisa n ap fè. Tande m byen Mia, m te pale avèk Gloria, daprè sa l te di m, li fè m konnen l te gentan pale avè w sou sa. Li di m pou m redi w sa ankò yon fason pou w ka raple w ke jodi a se fèt li. Ebyen, si se konsa, m pa gen pwoblèm avè w non Didi. Yon bagay ki trè senp wi Mia. M jis di w sa pou w ka konnen kisa w ap fè nan ka sa a. Pa gen pwoblèm non Didi, m ap fè yon fason kanmenm pou m pote kado pou li. Ebyen Mia, si w ap pote kado pou li, p ap gen pwoblèm. Fòk mwen pase lakay li a yon fason pou m ka wè bòs la wi, paske m gen lontan m pa wè l la wi. Ebyen, se jodi a pou nou kouri ale kote l la wi Didi. Paske m pa kwè Raoul ap pati jodi a, paske w konnen se fèt pitit li. Dakò Mia, fòk m al achte kado a nan biznis la ankò. Sa ap enpòtan wi Didi, pa bliye achte yon bon bagay pou li pou mwen tande. Ok, pa gen pwoblèm Mia, ban m kouri al dèyè l pou ou. Ok Didi, m ap tann ou pou n ka gen ale kote Gloria a tande. Oubyen Emeline, akwa m pa janm wè w depi lè bagay yo te fin pase a? M la Clara, ou konnen papa m pa vle m soti Envalib ankò. Ok, m konprann sa w di a. Mwen menm se tan m pa gen wi ki fè m pa janm vin kote w la. Sa w di m la? Mezanmi Clara, si se pa t ou menm ki te sove m, m pa t ap la jodi a non. Èsiyès tande vi. Koulye a, ou pa gentan di papa w tout bagay sa yo? M pa di pyès moun anyen non Clara. Bon, ou pa di pyès moun anyen epi w ap pale fò konsa? Epi papa m pa la non. Ah ou ap gen moun la? Non pa gen pyès moun la, se mwen sèlman ki la. Ok, m konprann sa w di m nan pitit. Lè papa w te wè w la, li pa t poze w okenn kesyon jan w te fè mage? Yo poze m kesyon, men m te defann mwen kanmenm. Ok, m konprann sa w di a Evin. M te di moun yo sa, li pa t ap bon ni pou ou ni pou mwen. Ok, m konprann sa w di a. Antouka m felisite w wi paske w gen anpil sekrè. Mezanmi nou ye Clara, si w fè yon bagay pou mwen, ou te di m piga m pale, m pa dwe pale, paske fòk mwen ka pwoteje vi w ak vi pa m. Byen sa, m kontan. Antouka m swaf yon ti dlo la, pito w kouri al dèyè dlo a pou mwen. Pa gen pwoblèm non Clara. Kounye a, kòm Evin al dèyè dlo a, fòk mwen degaje m pou n kouri al gade sa k ap pase anndan. Oh. Apa pòt sa a tou ouvè, m genlè pa t fèmen l anvan m te pati. Kot Evlin ye la? Evlin! Evlin? Woy! Men papa Evlin, piga l bare m anndan an non. Lè Evlin pa la, ebyen kiyès ki anndan? Ban m antre pou m wè sa k ap pase. Evlin, papa w t ap wè l. Kot papa m, Clara? Al anndan. Mwen wi papa, m tande w t ap rele m. Te rele m pa t rele w la non Evlin, kote w te ye konsa? Nou te dèyè a papa. Ah, ou te avèk zanmi w dèyè a. Ou te gen rezon pa t tande si m t ap rele w la. Chaje mesye Pierre. Te kite pòt la tou ouvri. M panse w pa t la wi Evlin. M pa konn anyen non papa. Pou mwen menm m panse w te fèmen pòt la wi. Ou konnen m pa janm kite pòt sa a ouvè Evlin. Depi m ap pati m toujou fèmen l. E sa k pi dwòl la, m mete entèdiksyon pou w pa janm antre anndan. M pa konn anyen, paske m pa t manyen pòt la. W ale wi Evlin. Ah, m ap kouri akonpanye zanmi m nan met deyò gade. Antouka, pa gen pwoblèm non Evelyne, ou mèt ale, men piga w twò rete. Dakò papa. Di m non Suzanne, apa ou fin la ou pa di m ayen, kòman travay la te fini? Ebyen mama, travay la te byen fini wi. Kòman ou pa konprann nan, jan w reponn mwen la menm Suzanne? Ebyen mama, kijan ou te vle pou m reponn ou? Di m non, se jan ou poze m kesyon an wi ki fè m reponn ou konsa. Ah, bon Suzanne, se ou menm ki te la lè travay la t ap fèt la, se sa k fè m poze w kesyon an chouchou. Men ou pa ta dwe pale avèk manman w konsa. Ebyen jan w wè m di w la mama, travay la te byen pase. Oke, m konprann sa ou di m nan. Èske Pyè fè bagay la jan l te di l t ap fè l la vre? Li fè travay la byen wi manman, sof ke gen kèk ti bagay li te ajoute li pa t di nou. Ebyen ou konnen jan bagay sa yo ye, depi l fèt byen, l ap bon. Kounye a, n ap rete tann pou n jwenn rezilta a. Oke, m konprann sa w di a manman. E Xavier ki te di w l ap vin kote w la, li pa janm ko vin la manman? Li poko vini non, men m gen asirans l ap vini kanmenm paske l te di l ap vin kote m la. Pa gen pwoblèm non manman, n ap tann li. Di m non Suzanne. Sa k pral di w la manman? Di m non, kisa w vle pou m di w la menm? Eti, bòkò a pa di w men ki bagay pou w fè lè Xavier vini? Wi, li te pale avè m wi manman. Ebyen, sa l te di w menm cheri? Pale avèk manman w non. Ou p ap vin pran pòz egare w la pou w fè bagay la mal pase non. Ma, daprè sa bòkò Pyè fè m konnen, li di m depi m wè Xavier ap vini pou m kouri al anbrase l. Ah, oke, se sa m konnen. Paske m te gentan konnen fòk Pyè te di w kèk bagay pou w fè. Di m non, ou te wè l pase bagay sou ou, paske m tande w di li di pou w anbrase Xavier. Li te pase bagay sou mwen manman, m te bliye di w sa, men m te gentan konnen tout sa m pral fè. Oke, m konprann. Kounye a di m non, se sa sèlman li te di w? Pa t gen lòt bagay li te di w gen pou w fè? Di m anyen ankò non, li te di m depi m anbrase Xavier sèlman tout bagay ap kòmanse chanje. Mezanmi, si travay sa a te reyisi li ta fè m byen anpil, paske m santi m soufri twòp mwen menm. Sa vre tou wi manman. Kounye a depi m fin mare Xavier, m p ap kite l wè klè menm, paske m ap mare l tankou krab pou l pa wè nan lòt fi, se nan mwen sèlman m vle pou l wè. Se sa pitit mwen, kounye a je w klè atò, paske sa ou wè ki nan men w la, li nan men w nèt tande pitit, se pou w kenbe l fò pou l pa tonbe. Ou pa bezwen enkyete w non manman, m ap jere tout bagay. Kèlkeswa jan sa ye, m kwè m ap jere tout bagay. M dakò avè w pitit fi m nan, degaje w pou w byen viv avèk Xavier tande, pou w anpeche menm eskandal la pa repete ankò. Dakò manman. Men Xavier ap vini, ann kite ba w sa tande, degaje w mete w prè pou fè tout sa w gen pou w fè. Ah, fè silans non manman, m ap jere tout bagay. Bonjou Xavier. Kòman ou ye Suzanne? Ah wi cheri, e pou ou kòman sa ye? M la wi Suzanne. Antouka ou fè m sezi wi manman. Gen ki fè w sezi a Xavier? Fè jan ou vole vin anbrase m nan wi Suzanne ki fè m sezi a. Ye cheri, m gen lontan m pa wè w. Kisa ou te vle pou m fè? M pa t dwe anbrase w? M pa di sa non, men m pa t panse ou t ap fè l konsa. Antouka, ou pa manke vin bèl papa. Ou konnen n ap fè jefò Xavier, nou pa ka lage kò a nenpòt jan. Byen sa, ou pa ka lage kò a, paske se jèn fanm ou ye, fòk ou rele apre kò w. Zanmi Xavier, se ou menm nou te chita ap tann la wi. Sa k pase menm Dalis? La wi Xavier, ou konnen n ap debat. Ou pa wè Suzanne kenbe m la li fè m pa gen tan pou m salye w? Ah m konnen tout bagay, nou mèt degaje n. Ou konnen li gen lontan l pa wè w, se sa k fè l ap fè fèt pou ou a. Antouka m byen kontan. E poutan m pa twò bezwen Suzanne non, se ou menm ki te di m pou m vin kote w la, e sa k fè m te pase vin wè w. Oh, se vre, m bliye si m te di w pase kote m wi Xavier. Chaje. E poutan, m te tèlman gen lontan m pa wè Suzanne mesye. Sizàn pa manke vin bèl papa. M sezi bagay sa wi. M konnen Xavier tou gra pou Bondye. Cheri m nan, di m non, ou te di ou te gen yon ti kòb ou t ap pot ban m, kounye a la se l ou pote ban m la? Vin avè l pou ou wi Daliz, ou konnen m pa t ap fè erè sa. Sa m konnen, paske m konnen ou pitit gason pa ou jwe. Ou te pale avè m deja wi Daliz, ou te di m ke ou raze, se sa k fè m pase kote w la. E anplis m gen lontan m pa wè Sizàn, m te pase yon fason pou m te ka wè l tou. Pa di pwoblèm non cheri, m dakò avè w. Ebyen, m pa rete non Daliz. Depi non ou pa di Sizàn ou ale, bon kote l gentan fè la li menm? Ou pa bezwen enkyete w non, m gentan pale avè l deja. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap di l ou ale. Dakò manmi m nan. Antouka, m gen kèk bagay pou m ta pale avè w wi Daliz. M pa ka kouri ale konsa non paske m dwe pale yo avè w. Kisa w vle pale avè m la Xavier? Ebyen Daliz, ou konnen se manman m ou ye, gen kèk bagay fòk m. Pa bezwen enkyete w non Xavier, m konn tout bagay deja. Men Daliz, m ap planifye bagay maryaj wi. Ou fè m sezi wi. Ak kiyès w ap planifye bagay maryaj sa a la menm? Dam ou te wè k lakay la wi. Ho, kilè w te avèk fi sa a pou w gentan nan planifye bagay maryaj avè l la? Ou genlè fou Xavier. Ebyen, ou konnen m wè l se yon trè bon moun, se sa k fè m vle marye avè l la. Xavier, sèl konsèy m ka ba w, m ap konseye w fè yon ti swiv li toujou. Paske ou pa janm konnen, li ka chanje, se fi li ye, li ka toujou chanje. Antouka, kòm m te pale avè l deja sou afè bagay maryaj la, fòk m degaje m pou m wè sa m ka fè. Chaje wi la, ebyen degaje w pou wè kisa w ka fè cheri. Mwen menm, m pa ka di w anyen ankò. Bon, se depi tout planifikasyon fin fèt, m ap voye lèt envitasyon an ba w kanmenm. Pa gen pwoblèm non Xavier, m ap tann. Dakò manmi Daliz, w a pale sou sa avèk Suzanne pou mwen, paske m pa wè avèk ki kè m pral anonse l nouvèl sa. Epi m ap di m sa pou ou wi Xavier. Pase mama, sa l genyen menm? Epi Suzanne, Xavier sot anonse m li pral marye. Kisa manman m ap di la? Ou sot bwè kleren a dlo manman? Kilè Xavier te avèk fi sa pou l gentan di l pral marye a? Li pa di m li pral marye non Suzanne, se pa sa m di w. Li di m konsa li nan preparasyon maryaj. Ebyen, si l di w li nan preparasyon maryaj, sa vle di li pa twò lontan marye la? Sa l ye menm. Li di m depi tout bagay fin prè, l ap voye lèt envitasyon an ban m. Ebyen, pa gen pwoblèm non, n ap swiv pou n wè si maryaj sa a ka fèt. Ki kote maryaj sa a pral fèt la? Di m non, ki kote? Sèl mwayen pou maryaj sa a ta fèt, fòk mwen ta mouri sèlman. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mwen menm olye m ta kite maryaj sa a fèt, se ant fi a mouri oubyen m touye Xavier. Kounye a, n ap pèdi ni sak ni krab. Mouri pou mouri konn se fi a k ap mouri, Xavier p ap gen anyen, m p ap dakò Xavier mouri. Ebyen manman, ann kite bagay sa yo la. Kòm ou konnen nou gentan fè yon travay deja, n ap swiv pou n wè kòman sa ap pase, paske nou gentan jere tout bagay deja. Pa gen pwoblèm non cheri m nan, n ap swiv pou n wè kisa travay la ap ba nou kòm rezilta. Dakò manman. Gloria. Wi papa. Kote w ye la manman? Dèyè a wi papa. Mwen pa konprann non Gloria, sa k ap pase w konsa? Kòman ou di sa k ap pase m konsa papa? Mwen pa ka konprann anyen. Depi avan m ap swiv se dèyè a sèlman m wè w rete. Di m non, sa w ap regle konsa? Ebyen papa, nan sitiyasyon m ye la a, fòk mwen poze m pou m konn kisa pou m fè, paske bagay yo konplike nan men m. Oh, epi anyen pou mwen la, Gloria. Pou mwen menm se avèk James m konnen w ap panse la. Paske se li menm sèlman m ba w kòm mennaj, apre sa m pa ba w lòt anyen pou mwen. Ki bagay w ap di konsa papa? M pa konprann sa w ap di m nan. Dayè ou pa ka fòse m bwè James tande, se mwen k ap fè chwa m pou kò m, pa gen okenn moun k ap fòse m fè yon bagay ke m pa vle. Antouka, m twouve w frekan anpil Gloria. Bon, sa k pase, se kot Max la m sot la. M konn tout verite. M konn tout bagay m vle tande Gloria, ou pa bezwen ap ban m manti ankò, paske tout verite nan dep la menm ou a. Ebyen, ki verite ou konn la papa? Ou wè Gloria, si se nou ki t ap fè moun ou te ye, tou jan Max pale avè w, si w t ap fè moun alèkile ou t ap gen bèn kay ou tou. Pral kite Mia jwe nan tèt ou, kounye a men rezilta. Wi, papa, se pa vre non. Ou spèdè Gloria, bon w pa t vle di w sa k pase a, kounye a n konn tout bagay, nou konn tout verite nan dep la menm. Mia la papa, jan w ap pale a la, menm yo moute tèt ou pou al lòkòt avèk Mia? Kòman m pral lòkòt avèk Mia, m pa konprann sa w di a. Sa Mia fè m nan l ap fè m li konnen si l pa pran lanmaji, m ap rache l anba kout manchèt. Non papa, piga w fè yon bagay konsa, paske Mia pou ryen nan sa k pase a. Se moun yo k ap moute tèt ou kont Mia. Fèmen bouch ou la Gloria! Papa, apa w ban m souflèt? Wi, m ba w souflèt la menm pou m ka fè w respekte figi moun. Ou mèt tann mwen la m ap vini. M pral bloke Mia Sanders. M pral lakay li la. Depi m gen chans rankontre avè l m ap rache m pak an pak. Onè! Onè! Kiyès sa? Mia! Non papa, piga w fè sa. Ou mèt retounen. Jis bay bagay sa avèk papa, li p ap mennen w okenn kote.